Kòman nou ye? Jodi a mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou sou chanèl la. Nou konnen mwen menm ansanm avèk mari m nan nou te kòmanse avèk yon seri de videyo ki te pale de bafè. Men nou te rive yon kote te vin genyen twòp pwoblèm, nou pa t kontinye. Men sa pa vle di ke nou kite sa, nou pa kite sa. Peyi Dayiti, jan peyi Dayiti ye a la, nou pa ka di ke nou pral fè bòfè. Menm si nou ta jwenn òganizasyon kounye a ki sponsorize nou, men nou poko kab ale. Mwen pa vle kite chanèl la konsa san ke mwen pa pote anyen pou kominote pa nou an ki se kominote ayisyèn nan. Ebyen, men kisa ke mwen te deside pou m te pote pou nou. Puiske Mwen se yon Home Health Aide depi an 2012 e kounye a nou an 2026. Mwen gen anpil eksperyans. Mwen son CNA. Mwen se yon flibatomi. Sa vle di mwen gen anpil bagay ke mwen kapab pataje ansanm avèk nou, nou menm, sitou anpil nan nou ki fèk vin isit, ki pa vrèman konnen tout bagay sa yo sitou nan health care. So, mwen te deside pou m te pote videyo pou nou sou CHHA, ki se Certified Home Health Aide. So, kounye a la, mwen t ap mande nou si nou dakò pou mwen pote videyo sa yo pou nou. N ap kòmante nan comment lan nap di mwen vle depi nou di mwen vle map konnen mwen genyen moun ki vle pou m vin pale yo de Home Health Aide CHHA a sa ki se CHHA kote nou ale nou ka travay nan kay granmoun yo, nou ka travay nan assistant living, nou ka travay egalman nan nursing home. But, se konpanyon agency yo ap voye nou fè. Alò, konsa tou, ki kote nou ye, nou ka, mwen kapab ede nou tou chèche kote k ap ba nou travay. Pa egzanp, si nou New Jersey, mwen sonje mwen te New York, mwen gen yon pil kontak New York kote yo konn hire moun fasil. Alò, mwen kapab ede, mwen kapab ede nou mete enfòmasyon sa yo disponib pou nou. Di m nan kòmantè la, si nou dakò pou m pote videyo sa yo pou nou sou CHHA, di nan kòmantè la, mwen vle. Epi, mwen menm, m ap fè tout sakrifis mwen, m ap fè tout, m ap pran tout pasyans mwen pou m vini avèk yo pou nou.